nanay. Gen moun si yo tande m mouri, y ap fè fèt, y ap fè fèt. Gen moun si yo tande m echwe, y ap bwè kleren. E m fèk rankontre fanm sa, di mwen chanje, mwen konsa m ap fè vizyon san rete, m dòmi, fanm nan ki nan rantre mwen. Fanm nan genlè la avèk mwen. Yon fanm tou, mwen se fanm sou li. Fanm ta renmen la. Sa k ap fèt patizan? Sa gen baz. Ok. Jis ou fisherman nan? Mwen fisherman nan, sa gen. Monchè, yon seri de mesaj m ap jwenn sou telefòn madanm mwen ki pa fè m byen e yo ban m nouvèl. Konbyen tan ou gen ret nan zòn nan menm? Ou gentan nan file madanm moun menm? M pa panse si tout gason te tankou w, lè sa m pa kwè t ap gen gason ankò nan peyi a non. Ban m di w, ki bagay ou vin pale m la menm? Ou jwenn mwen chita, ou pa konn kisa k ap pase nan tèt mwen, annik ou vini, ou detounen m, pa vre? Non frè, oh. Se sa k ap pase m nan wi ki pa fè m byen frè. Sa k ap pase m nan pa fè m byen. W al file madanm mwen menm. Sa regade w, m pa konn afè Depi kilè w ret nan zòn nan? Ou gentan nan file madanm moun menm? Gen de bagay pou pa. An menm tan tou, ban m di w, kiyès madanm ou? Sabine menn, ou konn Sabine trè byen. Sabine? Wè. Sabine se mennaj mwen ye. Sabine se mennaj ou? Yes. Depi kilè Sabine mennaj ou? E 2 zan m gen ansanm avèk Sabine anndan. Sa fè plis ke 2, 3 mwa. E 2 zan m gen ak Sabine, ou menm ou poko menm gen yon bon 5 mwa nan sa. Ban m di w, ban m di w, ban m di w, ebyen afè bay sa m p ap pran nan men w frè m. Kòman sa? Gason w ye. Gason pa mande nèg, pa vin mande nèg kont fanm. Bon, si mwen madanm mwen, m avè madanm mwen, gad yon bagay. Ban m di w, ok, pa gen pwoblèm. Kounya, pandan tout tan sa m gen avè l la, tande m, pandan tout tan sa m gen avè l la, ou potko janm vin ret nan katye a, nou t ap viv byen pandan se tan kounya ou menm ou ta vin met divizyon. Konbyen tan ou gen la? Wè, si fanm nan te jwenn yon bagay nan men w, si te gen afeksyon nan men w, li pa jwenn li, li te jwenn lanmou, li te jwenn love. Pandan se tan ou potko janm vini an, li pa janm jwenn li? Depi tout sa li te jwenn, li te jwenn nan men w. Pandan se tan li pa janm vini an, li pa janm jwenn li. Ou pa reponn WhatsApp li non. Li pa kite m non, men dayè ou ap ba l pwoblèm. Ou konn ki afè l avèk mwen? Ou ap ba l pwoblèm. Kote w jwenn telefòn li tou? Li jwenn yon bagay nan mwen, li pa jwenn li nan ou menm. Se sa k fè l kite w la. Kote l jwenn nan ou a? Misye, mesye, men. Èske travay misye avè m mesye? Antouka, ou pa tande. Yo sot kòl la kò yo. M pa vin pale anpil. M pa vin pa pale anpil avè w. Kenbe kòlèt mwen menm. Non. Gason a gason, m te ka kenbe l paske gason m ye. On sèl bagay m ap di w. Sa k genyen? Èske w ap kite l anpè oubyen w p ap kite l anpè? Se sa sèlman m vin tande nan bouch ou. Wè, si m di w kòman fanm sa fè m santi m, si m di w kòman fanm sa pati avèk tèt mwen, ou p ap ka kwè mwen. Pandansetan mwen menm, On sèl ti bagay m ap di w, gad si w ka ale paske apèn, wè apèn, apèn n ta pral rele la. Ou ap kite l trankil oubyen ou p ap kite l trankil? M p ap kite l paske m renmen l. Ou konprann? San ke li jwenn yon bagay nan mwen, li pa jwenn nan ou menm. Pa gen pwoblèm. M ap kontre avè w. W ap kontre avèk mwen. Make je sa tande. Ale, ale, ko yo. M ap make je sa. Kola. Make je sa. M ap fini kanmenm. Kola, gason mawozo. Se pa menm chita chita menm nèg la vin detounen m menm. M ap tèlman ap panse a bagay ap vin detounen m menm. Se pa gason koyo sa yo wi. Yo ap bay fanm yo afeksyon, yo ap bay fanm yo lanmou, epi kon lòt nèg pran yo, yo panse yo ka vin a pral mande lòt nèg kòd. M te sipoze kase djòl misye anvan misye t ale wi menn. Misye fout gate sanm wi menn, gad yon kaka mesye. Tèt misye pa bon menn. Bon bagay mwen bagay menn. M alèz anpil papa. Depi jèn jan pase menn nan pran pòz nèg la pran fanm mwen menn. Depi l bo nèg li fè konsa de ti jèn li pral pran misye la. Yo mizi bon ou wè fò pwoblèm ki moun la menn sa kap fèt. Chaje menn pil pwoblèm ki mennen m kote w la mizi. Ou konnen gen bagay yo ye, fò toujou met may. Lè w sou yon aksyon la, lè ou mete may nan kè. Pwoblèm ki bon, se yon bon pwoblèm konsa ki fè m vin bò kote w la papa. M pa bezwen pran chè non, m lage kò nou la. Bon, m ap esplike w bagay la, depi nan pran jis pou konprann sa m ap di w la menm. Monchè, mwen gen fòk yè rive Fisherman men. Misye jis kwaze a madanm mwen yon sèl jou a, misye gentan panse l ka pran fanm nan men e m wè fanm nan vrèman enterese a misye. Kisa w ka fè avè misye pou mwen menm? Si w sèlman lajan w ka prete w. Ou konn bagay la trè byen, ou konn kòman bagay yo ye, bagay yo. Non, blòdè a blòdè, m konnen, an nou pap jis di m. Non, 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 kanpe. Pa gen afè. M ta vle misye pran fanm mwen nan men m. Non, non, e pa sa. Pa gen afè blòdè. Wè, wè sa? Pa gen afè blòdè a blòdè. Nèg la pran madanm ou, ou bezwen fè l rete. Wi, yon bagay konsa. Ou tou, ou bezwen fin ale avè l. Se sa wi, mete misye atè men. Mete misye atè pou mwen menm. Epi w ap di blòdè a blòdè. Dja, an fèt, konbyen kòb w ap bezwen? Monchè, sa ap koute w konbyen? 3000 goud. Men, pa gen okenn ti bagay antanke patnè men. Misye ka menm montre w kote nan ki blòk misye vire. Pa gen okenn ti bagay pou di wi, patnè a patnè, bagay sa non. Antouka papa, se m touye pòch la pou mwen. Bagay, antouka, lè w fin fè rès travay la, w ap vin rès la. Non, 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 fè l fò, fè l fò. Kòb la mwen fò l pa. Sa mwen menm, bon, ou konn ki nèg m ye e m ap fè sa m ap fè. Konsa, konsa nèg patnè men, konsa nèg patnè. Pi bon wi menn. Ou wè se bagay mizik li ye. Ou genlè pa jwe non. Antouka papa. Kilè w banm sèvis la? Monchè, pita oubyen demen si Dye vle. Nan kilè? Pase kote m. Bò blòk. Dayè ou konn misye deja, m pa bezwen montre w li. Non, m toujou wè misye. Misye ap fè vin la, wi. Wè. M ap rive sou misye. Misye fèk rete nan zòn nan la, anba la, nan Piso, nan Plimèl Piso misye rete. Plimèl Piso? Wè, chanm 18. M pa pral jwenn nan katye a non. Bon, sa se ou ki konnen, kòm mwen nan men w deja, m pa bezwen konnen. Antouka, ban m bon sèvis. Demen si Dye vle. M pa pèdi fanm mwen non. Non, w p ap pèdi l. Sa, se travay sa pou li, fò m fè l. M pral al chanje m al di l. Kwè misye ap la. Mwen kwè misye ap la. Mwen kwè mwen depi misye la, ouvè pòt la, mwen pa! M ap eklate tèt li. M pa kòman fè yon bagay konsa non. Sa m ap fè wi lo, m ap mande misye avan. Si misye ap fè fòkis, m ap tou blo misye, m ap tou jwenn plis chans. M pa ka pral tire pou m pa konn zòn nan byen. Sa k ap fèt? Monchè, yon pwoblèm gen la menn nan lari, m swaf dlo, bagay sa yo, m bezwen manje, bagay sa yo menn, m pa wè kisa. Men ann antre anndan menn, kòm. M pa wè kisa m te ka fè. Ann antre, n ap ale anndan. Pa gen pwoblèm. Mwen poze w la menn. Mwen trankil ou la. Pa gen pwoblèm non. Mwen poze w la papa. Di m pa fè nenpòt kwa. Monchè, jan m t ap di w la. Sa k pase? M gen gwo pwoblèm la. Depi maten m nan lari Ozetazini, m ap pwomennen, m pèdi, m swaf dlo. W ap chèche yon bagay? Grangou, bagay sa yo menn. So, m di m ap frape nenpòt kay mwen jwenn blan sa l ye a, so. M mèt 10 dola si w gen la ou pa gen pou fè m kado, men ou menm 5 dola kò mwen salte a menn. Bon. Pase. M kwè ke ou byen tonbe menn. Kòm se jèn a jèn nou ye, w konprann, paske m pa konn depi maten w nan lari a, m pa konn ki sa w fè a, sa w pa fè menm, w konprann. Sa ka rive ou nan sitiyasyon sa jodi a, demen maten e ka mwen ki nan sitiyasyon, w konprann. Sa vle di si m gen m sipoze ede w menn, w konprann. Se jèn a jèn nou ye, byen ke m pa rekonèt ou vrèman vre, men m pa kwè se yon pwoblèm. Men w ap jwenn 10 dola baz, w ap jwenn 25 goud menn. W konprann. Monchè, sa l ye la bon menn. Paske sa, bagay la menm. Anpil respè. Ah, chou men, aprè sa pale m enpe de ou non papa. Kòman w rele? Mwen se Fisherman menm. E ou menm? Monchè, non pa m se Fichimay. Men non konpayi. Nan mèsi. Oh! E sa konn pale avèk li menm? Monchè, m ap pale w. Epi, pa fè bri. Chita la, pa fè bri, m ap pale avè w. Monchè, m vin lakay ou la menm. Ou konn sa k pase? Lè w se jèn, pa fè vyolans ak madanm moun. Pa antre kote w pa t pou antre nan fanm moun. Fanm nan nan lari l gen nèg li pa nan pale avè l. Mwen menm wè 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 mwen avèk sa la, m te ka fè sa m vle men mwen menm non m pa nan madanm moun so m dwe bay mwen. Gen yon motherfucker ki ban mwen 3000 3, anviwon de 3 milyon d'euro pou m vin detwi lavi w poutèt yon fi e fi a demen si Dye vle ka kite l ka kite w so m panse a bagay sa yo. Wè lè m vin la depi nan ouvè pòt la m te ka pa w m eklate tèt ou. Monchè yon sèl bagay m ap di w pa antre tèt ou nan madanm moun. Ti jèn ou ye menn, lavi a bèl devan w. Pou yon moun ki pou yon moun ki nan mari w, pa antre nan madanm moun, moun nan gen mari l bagay sa yo, pou wè moun nan bèl, moun nan ap di w wi l renmen w sesi la bagay konsa. Yo men kòb la, m pa e pa kòb la m bezwen so m mande w li. Men kòb la. Ou ma kòb, ou mèt pran w achte yon dlo. Non, se pa gen m pa Ou sove lavi men, ou mèt pran li, ou mèt pran w achte yon dlo. M pa sove w lavi, ou achte lavi w, si w pa t ban mwen m t ap tiye w. Men ou mèt pran. Monchè, lavi a bèl devan w menn. Pran yon moun ki nan mari w. Pa al nan madanm a ye moun. Pa al nan vye fanm ki gen nèg deyò a bagay sa yo menn. Ti jèn ou ye menn. Li lè a pou ou menm swiv lekòl ou menm. Epi nan lekòl la w ap jwenn ti jèn parèy ou pou fè sa w ap fè a menm. Ou konprann menm? So, m p ap ba w manti, m ale. Enben, baz mwen, pa gen cho non baz, anpil respè menm, ou konprann? M p ap fè sa, wè li m p ap fè sa. M pral remèt misye kòb li te ban m nan, m p ap fè sa. M bon ti jèn li ye. Oh shit mesye! Al di konsa m ta pral pèdi lavi m la pou granmesi. Gadon tenten mesye. M pa konn nèg la ni an blan ni an nwa. M antre avèk li mesye chas kabann mwen nòmal epi bon si nèg la te antre an louvri pòt la epi l te baw li te fout mwen yon katouch bon m tap mouri pou granmesi m pa tap konn poukisa m mouri epoutan m inosan. Nèg la m te kwaze yon patnè lòt jou sou palke a vrèman vre ki tap banm presyon wi. Ah bon oh shit! Men poukisa m bay pou ki rezon misye ta pral tiye m nan la pou granmesi misye ta pral tiye m paske yon fanm se jèn parèy misye menm bèy pou ki rezon li te ka misye te ka mete tèt li nan plas mwen menn e jèn parèy ou m ye ou ta pral detwi lavi m poutèt yon fanm pandan se kan fanm nan ka kite w epi ou ta pral detwi yon moun pou li antouka sa se yon leson wi lè w wè fanm nan moun nan lari a ou respekte li paske si misye pat panse. M kwè li te ka tire m kanmenm. Mèsi Senyè, mèsi Bondye papa m nan syèl la, mèsi. Se ou ki sove lavi mwen. Si te pat ou m pa konn kote m te ka ye jodi a. M te ka gentan lwen. Shit. M ta pral pèdi lavi m pou granmesi. M ta pèdi lavi m inosan m pa konn anyen. Poutèt yon fanm nèg la pral sove lavi, li ta pral detwi lavi m pou granmesi. Kisa m ta pral di a, kisa fanmi m ta pral konnen anyen poutèt yon vye fanm. E sa k pa bon wi nèg la pa gen madanm ni li pap ba li pap ba l afeksyon, li pap mennen l soti, gen anpil seri de bagay li pap fè pou li pandan se tan lè fanm nan pran lòt nèg se lè sa pou kwè li te bezwen li. E fanm gason mawozo sa yo. Lè pa ba lè pa ba afeksyon konsa, pral rele gason mawozo, yo pral rele fanm wi, fanm bouzen, fanm sesi, fanm sela. Bon poutan manti, erè a se nan yo menm li ye. Men yo ta pral detwi lavi m pou granmesi poutan m pa konn anyen. Jès pa bon sèl la. Mèsi, mèsi Senyè, mèsi. Nèg la, li vle mete w alèz. Paske mwen, m pa konnen sa k pase misye konsa menm. A chak fwa m al sou do pye misye, m wè nwa. Lòt jou m al sou do pye misye, m. Paske ou pa manje avan w ale, paske se mwen menm ki pa manje. Mwen misye di m pa manje. Lòt jou m al sou do pye misye, kòmsi m pa konn sa k pase m, m pa ka fè travay la. Semèn pase m al sou do pye misye, m mande misye 25 goud. Misye ban mwen l. Sa vle di 25 goud la pi wo ke kòb m te wè. Li pa pi wo monchè. Epi, tann, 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 tann. Kisa w vle di misye menm? Bon, konn pwoblèm mwen deja menn. Madanm mwen, pil madanm mwen lakay mwen menn. Nèg la banm pil pwoblèm, nèg la poko menm pran yon semèn depi l ret anba menn. M pap ka fè travay la. An banm kòb la, manman w ap jere yon lòt nan, manman m pap ka fè travay la. Banm kòb la. Fò m esplike w. Pa gen esplikasyon nan sa. M panse m konn swa tande m bay kòb mwen. Mwen tande m. M pap detwi lavi yon moun pou fi. Fi ap kite w, Ebyen, pa gen pwoblèm. Ban m lajan mwen, m prale mwen, m ap chache yon lòt moun fè travay la pou mwen. M pa ka fè travay la. Konbyen kòb li te ye? 3000 ewo. Ou konn bagay konsa li ye. Kontwole. Pa gen pwoblèm. M konnen pou lontan. M ka vin chache rès la nan men w tou. Paske mwen, e pa w rekontwole kòb la pou sa k pase w? Bon, pase yon lòt moun pral lonje l bay, pa vle pou lòt moun nan di li pa bon. Li manke wi. Kòman l fè manke? Li manke, li manke 1000 ewo frè. Oh! Konte l ou menm. Kòb la manke paske m wè pandan travay la pa fèt, pou tan m pèdi a, m pran 1000 ewo ladan l. Sa w ap fè mete w deyò la? Sispann, ban m kòb la tande frè. Mete w deyò la papa. Pa gen pwoblèm papa. Pa gen pwoblèm. Ou tande pase m prale dan nou kounya. Mwen pale. Ti malandren sa yo toujou nan mède moun, nou pa ba yo di fè nou pap fè, nou pap detwi lavi moun pou yon fanm. Si se yon bagay li tap fè, nou pap detwi lavi moun pou yon fanm.